Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Lala Vibe ki vin mande nou anpil eskiz pou feyton Lanmou Trayi m nan ke mwen kanpe pwojè an pou yon ti tan e mwen pa kontinye lage epizòd yo, kòm mwen konnen nou fache, men mwen mande nou anpil eskiz pou sa. E mwen pa kanpe pwojè an, m ap toujou lage epizòd yo, se sof m ap pran yon ti tan. Ok, mwen gen yon nouvo feyton ke mwen pral soti la. Trè byento, mwa davril lan, si Bondye vle, m ap kontinye travay pou nou. Fan mwen yo, m konnen nou fache, men m pa ta vle nou fache avè m, se pa fòt mwen. Yon ti pwoblèm tou piti ki koz mwen pa kontinye lage epizòd lan. Dakò? Mwen vini avèk yon konsèy pou nou jodi a, pou nou pran anpil prekosyon avèk maladi kowonaviris sa, pou nou toujou lave men nou, toujou itilize alkòl, pou nou pran anpil prekosyon, pwoteje sante nou, paske maladi sa, mwen pa t ap swete ditou, ditou, ditou pou nou ta afekte ladan l. Non, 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 mwen p ap kontan. Se sa m te vle di nou. Mèsi anpil. M ap kontinye travay pou nou. M ap priye Bondye, Bondye ba nou sante tou, pou nou ka fè anpil panse pou nou, pou nou lage feyton yo. Mèsi.